Bonjou tout zanmi m yo, kòman nou ye? Se frè Renel ki antre lakay nou maten an, ki vini pale avèk nou sou kèk bagay ki nou dwe konnen, e sou kèk bagay nou konnen deja, e m dwe ban nou yon ti aspè kòman nou dwe, kòman nou dwe jere yo, kòman nou dwe pran swen yo. Ou konprann? E rezon k fè m la maten an, ki fè m vin pale avèk nou, se konsènan e kèk mesaj k ap veyikile atravè Labib, mesaj yo ekri, e men yo toujou pote dout. Gen moun ki toujou ap doute de yo. Ou konprann sa m di nou an? Men, lan rezon ki fè y ap doute de yo, E li enpòtan pou n doute paske jan bagay yo ye, jan aktyalite a ye, jan moun yo fè l dabò, li enpòtan pou nou doute. E kote lan Labib la li gen yon pasaj ki ekri, mwen m pa tèlman konnen pasaj la vrèman, li di konsa, pase pou yon rich ta eritye wayòm syèl la, ta prefere yon lyon pase lan yon je zegwi. Kesyon sa mwen menm, lè m ap imajine l, m santi ke m pa tèlman konprann li. Konprann? M ta renmen ke, m panse lè m pibliye, lè mesaj la rive jwenn nou, pou nou ban m yon ti esplikasyon plis sou li. M ap tann kesyon yo, m ap tann kisa n ap di m de sa. Paske mwen menm, lè m ap ijine, lè m ap imajine bagay sa, m santi ke, e, èske gen erè k fèt nan pasaj sa? Bon, m pa konnen. Men gen de moun ki plis pwofon nan bagay Labib pase m, m panse y ap ka pote de sijesyon oubyen de repons pou mwen atravè mesaj sa. E kounya la, enkyetid mwen genyen, lè yo di m panse pou yon rich ta eritye wayòm syèl la, ta pito yon gwo bèf pase yon je zegwi. E moun ki rich yo? E gwo pastè, e pil pastè mwen konnen k rich yo? Hein? Kisa yo pral fè yo menm? Kisa k fè yo rich? Poukisa yo rich? E Bib la di w, yon rich p ap eritye wayòm syèl la, e yon pastè rich. Èske se pa, èske fidèl yo entèprete mesaj la mal? Oubyen se pastè yo k konn mesaj la? Ou konprann sa m di nou an? Èske se entèprete yo entèprete l mal, moun ki di sa? Lè fini gen yon lòt bagay ki di ankò, Donnez à César ce qui est à César, donnez à Dieu ce qui est à Dieu. Ou konprann? Se sou menm, se sou menm rit sa a bagay yo ye. Ou konprann? E E sasedote, e sasedote, el sacerdote ki se gran prèt yo, gran prèt katolik yo, gwo pastè yo, e yo k rich yo. Ki sa k pase? Yo menm yo se Seza. Pase yo di w donnez à César ce qui est à César, donnez à Dieu ce qui est à Dieu. E ki sa k pase? E gen kote nan Labib la di w tou, wa Salomon, Abraram, e kilès ankò ki te, ki te rich, ki te milyonè? Wa Salomon, Abraram, kiyès ankò? Gen plizyè lòt ankò ki te, ki te de milyonè. Men kisa, kisa Bib la di de moun sa yo? Paske yo te milyonè e yo t ap sèvi Bondye ak tout kè yo. Kisa k pase? Èske, èske gen kèk moun ki mal entèprete Bib la? M pa konnen. M panse ke fò m ta jwenn de repons pou sa. M panse se byen enpòtan mwen pale de sa jis pou moun ki konnen yo, moun ki plis konnen pase m yo, pou yo ka pote yon ide pou mwen. E te gen,